Bon Tiyofè, m al Ayiti, m kite kanè m nan men w pou w depanse 80 000 dola Tiyofè. Nan kisa w depanse kòb sa? Ou nan bouzen? W ap ba fanm manje kòb ou kaka? A papa, ou konnen m t ap fè mixtape, m fè 2 mixtape m voye Ayiti, plis yon demo, e la kòb la pase, m ap peye w kòb la back wi papa, ou pa bezwen pè non. Ou t ap fè albòm a mixtape, Sa m te ba w mikse pou mwen Tiyofè? Se pa balèn m ba w vann nan bouk lan. Gade blakawout ki gen w pa vann on gout balèn. E nèg sa w met nan kay mwen a mouchwa sa, kiyès li ye menm? Pè Renel, se mwen k vovan an wi, se mwen k ap ede Tiyofè nan mixtape avèk albòm nan wi Pè Renel, se mwen wi. Lè m ap pale a pitit mwen, pa vin ouvè djòl ou nan bagay mwen. Nou mare konplo nou pou n vòlè ti kòb mwen yo. Ou konn konbyen kabrit m te vann? Ou konn konbyen bèf m te tire m t al vann lèt anba vil la pou m te fè kòb lan? Epitou ki manman k al griyen dèyè l ki fè yon pitit pou l rele l gwo van sa a? Gad yon rapè. Papa, nèg la pa di anyen la non pou fache sou li la papa. Misye wè di konsa se li gwo van an. Ou menm, anvan m tiye w, m vle w esplike m byen kòman w gaspiye kòb mwen. Si se konplo w fè a manman w, paske m pa t peye child support ki fè w pa gaspiye kòb la konsa. Esplike m byen Tiyofè. Ah papa, ou konnen mixtape la papa, m fè 2 mixtape, 2 demo, plis m peye pwomosyon Ayiti, plis ou gen gwo van la, M peye tikè ale retou pou li. Li vin lendi, l al mèkredi, l al jedi, vandredi, pi samdi, dimanch li vini. M peye tikè first class. Papa, m fè yon pil pwomosyon Ayiti. M peye DJ Ayiti, DJ Tony Mix pou jwe mizik mwen vire tounen. Plis ankò m peye Radyo Karayib, plis m te televizyon, m peye Squaddy, m peye tout moun sa yo pou jwe mizik mwen Ayiti papa. E kounye a m ap fè hit la Ayiti papa. Mwen menm Tiyofè, lè m ap pati e dèyè a m chita. Lè w jwenn avè moun ki sot Miami yo, lè y ap leve anba bra yo, sant djòl yo fè m bliye non m. Pou vin pran nèg sa ki yon rapè, yon mouchwa nan tèt li, mouchwa jòn e sal li sal lan, pou voye misye first class ticket. W ap fè hit. Tiyofè avè m sot Ayiti. M al Jeremi moun pa konnen w. M al Titanyen yo pa konnen w. M rive la ka gwo manman pa gon bouzen k konnen w. Se nan babet choz ou fè hit. M moute la Petyonvil, m mande dè lamò pou w l di l pa konnen w. E rapè gwo van sa li menm ki hit li fè? M konn. Eskize m, eskize m wi Pè Renel. Pè Renel, misye fè hit wi Pè Renel. Yo jwe mizik li Ayiti wi Pè Renel. Tout DJ yo, tout ti sourit misye Ayiti wi Pè Renel. Misye fè hit, kòb la fèt wi Pè Renel. Govan w pete la Govan. Fout ou deyò lakay mwen an. Epi talè w ap kaka sou ou la. Si e moun dò tou wi, ou ka gon ti mèch nan moun dò w. Pè Renel, pa gen pwoblèm Pè Renel. M ap kite kay ou, e granmoun ou ye ou gen dwa lakay ou Pè Renel. Tiyofè, n ale nan baz tande Tiyofè, repetisyon pita tande Tiyofè, pou nèg pou lòt single n ap fè a Tiyofè. Bon Tiyofè, kòm m wè w kontan w ap fè hit, konbyen kòb ou rantre nan 80 000 dola m nan w depanse a? Konbyen albòm ou vann Tiyofè? Papa, nou pa tèlman vann non papa. Lè nou desann anba pou fè siyati a, te gen anpil moun anba ki te p ap achte papa. Bon te gen yon after shock, tè a tranble, tout moun kouri. Se vre nou pa vann wi papa. Nou t ap vann papa. Bon aprè nou te bò isi an la, nou te vann 7 CD papa. Rapè Davichi achte youn, Viyòse achte youn, rès yo poko achte. M ap vann yo papa, pa gen pè papa. Ou vann 7 CD Tiyofè. M ap fout rele w nan kod. De je m pete Tiyofè ap ban m kòb mwen. Papa kaka, kalanbè ble. M te sipoze kite w nan tou ego a. Malpwòpte. Renel Jean Louis vs Tiyofè Jean Louis. Renel ou claim ke Tiyofè vòlè lajan w avèk yon rapè ki rele Gwo Van. Tiyofè ou menm claim pa w la ou di konsa ke papa w pa fè anyen pou ou depi w piti. E sa k fè w depanse konsa. Renel Jean Louis n ap kòmanse avè w. Jij, s on ti tè m genyen m vann ak 3 bèf pou m fè kòb la. Tiyofè on rapè ki rele rapè Gwo Van vòlò kòb lan. Yo depanse 80 000 dola pou yo fè on. Bon Tiyofè, ou tande sa bòb sot di w la, kisa w di pou defans ou Tiyofè? Mwen menm, depi m piti, li pa banm anyen non, li pa banm anyen. M ap fè ti rap mwen, li pa dakò ti rap mwen. Li met tout zanmi m deyò, tout zanmi ki lakay mwen, li mete yo deyò. M bay zanmi sa moun m ap mache, fè zanmi. Pase li pa menm fè rap. Jij, nan afè rap sa, Tiyofè mennen yon ekip sangwen lakay la. E yo vòlè tou. Y ap pote bed bugs. Yo vòlè chenn Big Boss lan. Atò ki lòt Wè wi. Ata kilòt madanm mwen yo vòlè pou yo pote ba madanm pa yo. Ti manje ti pitit mwen yo ap pede manje l nan frijidè a pou m pa ta mete yo deyò, de je m pete peye m jij. Bon Tiyofè, anvan m bay seten nan Tiyofè, kòm ou di rap ou fè Tiyofè, fè yon ti freestyle m tande w Tiyofè, fè yon ti rap m tande w Tiyofè, pou m ka fè Tiyofè. Kaka la nèt. Ok jij, m resi bèl ou wi jij. Men kou, ka wi kou, men kou, se mwen se ou, w ap pran kou se ou, kwè se ou, pa fouti kou bò kou, men kou, mèt men kou, m te pale w, se mwen ki avadra pa di malveyan. Kòman? Sa se rap la sa Tiyofè. E rap la sa Tiyofè. Tiyofè, ou guilty Tiyofè. W ap peye papaw Tiyofè, a tout taks Tiyofè. M bon.